Mande chèf gang Krisla ak Lanmò 100 jou konbyen fwa yo te fè sa yo kapab pou yo boule èpòt la. Konbyen fwa yo t ale pou yo te boule èpòt la sou Ariel Henry sitou. Atak yo fè nan èpòt sa, yo anplwaye èpòt la pran bal jisteman paske yo te bezwen boule l. Yo te oblije, tout kay malere ki nan zòn bò èpòt la, yo te oblije kraze tout pou nèg sa yo depi y ap vini pou yo ka tire yo. Si se pa t lame, jèn gason, jèn fanm nan lame ki mouri, men yo ret batay kanmenm, ki anpeche Babekyou, Lanmò 100 jou, Jeff Kanaran, a lòt vòlè kwadèmisyon an vin boule èpòt la. Nèg yo te genyen kòm misyon, nèg Krisla yo, pou yo boule èpòt entènasyonal. E yo fè plizyè tantativ pou boule èpòt entènasyonal. Se gras ak polisye nou yo, nèg swat yo, avèk nèg lame yo ki rete batay malgre yo pran bal pou èpòt la rete fonksyonèl. Jounen jodi a, nou twouve sa dwòl. Dayè, èpòt la te tounen yon sòt de baz refijye paske tout Ayisyen ki rete ozalantou, se nan èpòt la yo fè plis ke mwa ap dòmi leve. Paske se la k te gen militè ayisyen ki te pou ede, swat ki te pou ede bare. Polisye nou yo, nèg udmo yo, tout te nan èpòt la yo t ap travay pou anpeche Krisla avèk Lanmò 100 jou vin boule èpòt entènasyonal la. Jounen jodi a, a la surprise générale, medam, mesye, kounye a gon nèg ki renmen èpòt la plis ke Ayisyen, li rele Krisla. An nou tou mande l pandan l ap mande ouvri èpòt la, an nou tou mande l pou l mande pou ouvri lopital jeneral tou. An nou tou mande. Nan yon peyi, nan yon peyi ki peyi, nan yon peyi kote leta responsab, bandi si bandi ta fon frekansite l fèmen lopital, leta ap gen pouvwa pou l ba yo bal, pou l arete yo, pou l al ouvè lopital la. Leta pa gen dwa ap mande bandi chans al ouvè lopital. M pa konn konbyen moun ki dakò a sa m di la. Leta pa ka ap mande nèg a zam chans pou yo ouvè lopital. Morvan pa ka ap di nèg yo pou yo ouvè lopital, se leta ki dwe repouse nèg sa yo, rekipere zòn nan epi mache sou nèg yo. Tande wi, tande wi. M pral moutre w kote n pran, m pral moutre w kote nou pran. Tande, tande, pa prese avè m. M pral moutre kote n pran. Ann fin tande misye. An nou ouvri. Li se Tousen, li se Petyon, li se Danyèl Finyole, li se Janjak Desalin, Fakilte de dwa, fakilte syans imèn. An nou tou mande l pou l mande ouvè INAGE, ke yo tout kraze, yo boule. Bann visye, bann vòlè, n ap chèche, n ap mache sou sansibilite pèp la, n ap fè divèsyon, bann nèg sal, John Colem Morvan la. Medam, mesye, sa k pral fè a? Bò èpòt la depi lontan gon bagay ki rele like base pou nèg ki te konn travay nan andikap entènasyonal ansanm avè m yo, nèg ki te konn travay nan Save the Children ansanm avè m yo. Gen kote nou te toujou al nan reyinyon anndan an ki rele like base. Gon yon patnè mawoken ki rele Jean Marc ki chanje non l paske yon mawoken pa ka rele Jean Marc, ki rele Jean Marc ki te marye avèk yon venezuelyèn. Li te gen yon restoran anndan an, nan Lak Base la, yon bèl restoran, se la anbasadè yo konn vin manje. Mwen menm, avèk badj Nasyonzini m, m te konn toujou al manje anndan an, paske manje a te trè bon. Yon restoran Jean Marc la te fè anndan an. Gason abòne pase nan objektif la guys. Lak Base sa a, se kote nou wè chak òganizasyon entènasyonal yo te gen biwo yo alepòk. Pli souvan, trè souvan, se la chèf misyon yo ye. Mwen menm, Madam Alexandra ki te chèf misyon m, se la l te toujou ye, la m te toujou al nan reyinyon avè l. Anndan Lak Beza. Se la nèg minista yo te ye. Ebyen medam mesye, kò anti gang sa ki antre la, se la yo ye e yo ap fè lòt dòtwa e se la tou yo fè sant antrènman yo tou e se la y ap bay yon seri de moun trè espesyal. Kò anti gang sa koute leta leta ayisyen 150 milyon de dola. Tande wi. M la pou avè nou pou 30 minit. Bezwen pale enfòmasyon avèk Tati, thank you chérie. Ebyen se La belle Kéline, thank you baby. Enfòmasyon wè yo chita la yap peye tiktokè, yap peye Jean Michel Jeune alias Papa Chat. Èske w konprann ke pou fè pwomosyon pou yo, yo menm yap voye lajan ba yo sou fòm de lyon. Èske w konprann? Zewo pwomosyon e zewo pwopagann e zewo tolerans pou gang. E nap pran yo, ni alye yo, ni yo, nap pran yo jan pou n pran yo a. E medam, mesye, m pa kache pale nou, m gentan pran deja. Nou mèt wè, ou konn wè lè yon kansè ra ap manje yon moun, moun nan ap fonksyone, l panse anndan l bon, epoutan kansè ap manje anndan l. E lè moman verite a rive, rezidans nèg, yo voye papye yon seri de kote, y ap mande w sa, y ap mande w sa, e lè sa w ap konnen travay ou t ap travay pou Kris la, sa sa vle di ou t ap travay pou gang. Lè sa wa konprann. E maten an, medam, mesye, si n al swiv videyo a, m ba nou tout nimewo Ann fin tande pou n avanse. Towo Gonde yo ban mwen pou m bay, pou. pou rele pou sipòtè gang yo, nèg k ap pwomote gang yo. M bay non, mwen bay tout bagay deja, rele tout moun ki sibi de gang yo. Nou wè kòman jèn gason an bay dezòm, pase l nan men gang yo, lè l rive nan men nèg Krisla yo, kòman yo fè masisi avè l, yo ba l yon yo voye anndan l, yo ba l enfeksyon jiskaprezan. On gason ankò, li poko ka geri paske li fè enfeksyon. San kontwole on pakèt fanm nèg sa yo vyole se menm bagay la. Gen fanm nèg sa yo gwòs, se pitit la yo oblije jete paske nèg sa yo kenbe yo epi yo vyole yo. Paske chen sal sa yo, lè y ap kouche moun yo kidnape, yo pa itilize kondòm, yo pa itilize kapòt, se voye anndan l. Yo gen sida, yo voye anndan l. Yo gen maladi sal, tout vye maladi yo voye anndan moun nan. Fè ke tout medam sa yo p ap pale, men yo twomatize, yo blese. Nou menm ki gen fanmi sa yo nan Lèzetazini Damerik, rele pou Jean Michel Jeune nan. Al gad videyo m nan sou Facebook. Rele pou Jean Michel Jeune nan k ap pwomote Krisla, Lanmò 100 jou k nan live avè yo. Voye tout non an bay, voye nimewo telefòn mwen bay la bay, epi. Di w men sa w te, men sa w sibi nan peyi a, ou pèdi pitit ou, ou pèdi madanm ou, ou pèdi frè w, ou pèdi kay ou, se gwoup gang sa yo k boule yo, jounen jodi a w pa ka viv. M gon zanmi m la avantyè, manman n se nan sant sikatri yo mennen n, lè yo mennen n lopital yo wè l ap depale, yo panse yon bagay, lè yo tcheke tout kote l pa gen pwoblèm lopital, yo oblije voye l nan sant sikatri. Jisteman gwo komèsan nan ti rivyè dlatibonit, vagabon sal, vòlè biznis li ki nèg nèg viv ansanm yo epi li foke peyi a se nou ki pou bay gang paske pa genyen gang ki pral egzanp pou pyès pitit gason nou pyès pitit fanm nou pyès pitit fi nou tout medam nou gen nan peyi a medam mesye se gang sèlman kap ki antre nan vi yo se bandi sèlman ki antre nan vi yo jisteman nèg sa yo gen dè milyon dola nan men yo. Fò nou batay fò e fò nou pa pran presyon, fòk nou pa entimide e pou nou batay kont sa. Tout nèg ou wè k ap fè pwomosyon èpòt se baz militè, se pawòl gang yo y ap mennen. Pa gen pyès militè nan èpòt la jisteman. E nèg tiktok sa yo, medam mesye, pa bliye la 2008, e la 2017, 2018, se devan èpòt la nou te konn wè y ap fè semèn dòmi. Y ap pase, lè m pral Ayiti, w ap pase sou yo deyò a, nèg tiktok sa yo tankou yon pakèt ti chyen ki devan èpòt la. Pafwa menm Pòtoprens yo pa konnen menm nan raje kot yo soti a, yo vin Pòtoprens, y ap fè lè pou y al Brezil. Yo vòlè kòb yo. Yo oblije fè semèn ap kouche devan èpòt la. Y ap mouye, y ap dòmi, gwo malèt nan men yo, y ap dòmi anba pye bwa pi devan yo. Nou te konn wè kokorat sa yo kòman yo te konn ap imilye yo devan èpòt la travè. Kounye a se yo ki moute tiktok la fè pòz eklere yo. Yo pa menm konn kòman èpòt la fèt menm. Enbesil yo. Yo pa ka fè diferans kote lak Base la ye avèk èpòt la. Le fè ke lak Base la pwòch èpòt la, yo di w baz militè nan èpòt. Fo e achi fo, John Colem Morvan di pèp ayisyen an pa pran nan divèsyon gang. Si Krisla te renmen èpòt konsa li pa t ap fè tantativ plizyè fwa pou l te boule l. Fuck, bann enbesil.